Pèp ayisyen, nou sot travèse yon ane ki difisil anpil. Anviwon 5000 frè ak sè nou yo tonbe anba bal bandi, pandan ke plis pase 700 mil oblije kouri kite kay yo akoz ensekirite. Anpil kiltivatè nou yo pèdi danre yo paske agrikilti nou an tèlman pa kontwole, solèy pa bon pou nou, lapli pa bon pou nou. Anpil zòn vin enpratikab. Prenons le cas de Mòn Gran Jil, wout ki mennen Port-de-Paix e anpil lòt zòn ankò. Tèlman yo nan trè trè movèz eta. Anpil zòn nou rele jodi a zòn pèdi, paske nou pa ka viv nan yo, ni nou pa ka pase nan yo, yo tout, yo fè pati de moso tè ke Desalin, Kristòf, Petyon, Kapra Lamò, Tousen Louvèti, ansanm ak tout lòt ewo endepandans yo, yo te goumen pou kite pou nou, nou tout pèp ayisyen an. Jodi a, premye janvye 2025, li pa fè sans pou m di nou bòn fèt lendepandans san m pa envite nou tout ansanm, fanm ak gason ayisyen, pou nou leve kanpe tankou vayan sòlda, pou nou travay, pou nou pwan dezyèm endepandans la. Zansèt nou yo te goumen pou moso tè sa a ansanm ak tout pèp ayisyen an te rive lib. Men jodi a, se tou pa m, se tou pa w pou nou met tèt ansanm, pou nou goumen, pou ke nou libere konsyans nou, pou nou asire avni nou. Nou pral goumen pou ke nou restore respè ak diyite pèp ayisyen an. Desten nou, nou pa dwe kite l sou kont pèsòn. Se nou ki pou goumen pou li. Tout moun ki wè l konsa, mwen di nou deja siksè nan batay la. Ansanm ansanm, nou ka travay pou n jwenn viktwa pèp ayisyen an. Kounye a, nan yon lespri de lanmou ak tèt ansanm, m ap di nou, li pa posib. Nou pa ka kontinye ap goumen ak pwòp tèt pa nou. Men, an nou travay pito pou amelyore kondisyon vi chak grenn Ayisyen. Mwen menm, Doktè Danies Adrien, m ap di chak Ayisyèn, chak Ayisyen, bòn ane 2025. Sante, pwosperite, restorasyon o non de Jezi. Ak Jezi nou kapab.